Antouka, ou Jacob. Gen mennaj wi, fanmi. Ok, gen mennaj la pa yon pwoblèm. Ou gen mennaj kounye a, jan timoun kounye a yo cho. Talè yo pral bezwen fè pitit. Ou menm ankò pral fè pitit Jacob. A kisa w ap responsab la? Pitit la, mwen, e nan ren m l ap sòti, e si m vle wi. Pitit konn sot nan ren? E si m vle wi. Sa w ap di la manman? Gen bagay pwoteje tèt la. Kisa w mete pou pwoteje tèt la? Antouka, renmen w pa t vle m renmen w, ou konn bagay la bon, ou pa t vle m. Pwòp manman m ou ye. Pwòp manman m ou ye, ou pa vle m al nan bagay la. Men gade yon pwoblèm pou mwen. A men w pèdi wi, ou ladan l deja? Antouka manman. Èske w fè l deja? Bon ti mennaj la, l ap respekte w. Bon ti bagay, bon timoun, sa e swa. Ou wè, ou konnen mwen, m p ap fè nenpòt chwa. Ou wè sa m di w la? Ou konn sa w pral jwenn nan deja? Non, m fatige. Ou fatige tèlman w fè a kò w. Sa w fè a kò w konsa ki fè w fatige? M pa wè, m pa, mwen nwa. Jan timoun kounye a yo cho kounye a Jacob pou w t al nan mennaj. Oh kounye a Jacob wap byen pase wi. Gad on tenten mesye. Sa m wè a gèlè e pa sa ditou ditou non. Sa w vin fè la? Humm kounye a sa vye fanm sa wap twoke nan. Oh Jacob. Gad on tenten. Men zen. Men ni fout. Ki A men ti demwazèl sa a zanmi w? E sa fè w pa gen tan pou mwen an, ou pap ekri m, ou pap rele m, ou pap voye mesaj pou mwen. Jacob avan m pale esplike. M al lakay mwen mwen. Kòm m al lakay mwen, ou poko, ou pa di m Jacob leve leve leve. Leve. E manman m li ye wi, wap di konsa e se a vye fanm sa map tonbe w. Fèt ranse avè m kounya. Kòman sa madanm? Pèsonalite m. Mwen pral lakay mwen. Kòman w pral lakay w a Jacob? Wap rete la wi. Mache mache pou mwen. Avè m wap pale Jacob. E wè nou pou kite tande men.